chèf swa. Kolonèl, yo vin renmen. Limena, limena, w pa vle al lekòl, wet non papa, oh. Gang ap fè chawa, fò n edike. Limena, limena, w pa vle al lekòl, wet non papa, oh. Depi kote gen krèy, se la yo ye. Titi, chofè djaz la. Lè yo fin kase pou yo ale, wi, wi. Oh, lakay ou a twò pa epi sou epi tou mouri m twò pa fò n pase bay misye baz la. Wi, fò m gad kot misye branche mesye, ou konn bagay yo, fò m gad. Nou pa chache nèg la, nèg la ap di e move kolòn nou ye. M pa janm wè misye, m pa janm wè misye vre non. M pa janm wè misye non, sa pral fè 3 jou. E misye, ou konn misye, ey, li ka al andeyò tou. Li ka al andeyò. Misye ka al andeyò vre. Manti, manti. Ou tande l ap vin ak gòt nan gòt. E ti visye li ye, e ti visye li ye. Dat mango l al andeyò. Dat mango pase. Misye ka al andeyò vre non. Sa, misye, m pa janm wè ti toutè non mesye, ti toutè. Ti toutè monchè, m pa janm wè ti toutè non. Ti toutè, fò n tcheke tou, twò pa ba ou, ou te jwenn ak misye pou tcheke pou ti toutè. Ah, misye poko jere ba yo. Ah, men fò pale ak misye pou misye jere bagay la pou mwen. Fò m pale avèk ti toutè men. Oh, li fre. Mezanmi, jodi a gen fèt wi. Yo pa bay respè konsa ti toutè, men, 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 Ti toutè kwè. Ti toutè, oh, oh, oh. Ti toutè, egare. Ti toutè. Kanpe tèt ou m pale avè w. Ou pa regle bagay yo mwen ti toutè. Ki m pa regle a? M konnen e bon kolòn ou ye. Gad ti tenis li, ey, ey. Gad ti skout, ti skout. Mesye, nouvèl gwo mak ti toutè mete, nouvèl MC. Jodi a genlè e fèt li. Ti toutè. Jodi a e fèt misye men. Ti toutè, kanpe m pale w. Kanpe tèt ou, kanpe tèt ou m pale avè w ti toutè. Bagay yo jere mwen ti toutè. Donk ou fò nou gen kontwòl kote l ye menm. Oh, gen kontwòl monchè, w ap chache. Fò chache gen kontwòl. Ki bagay sa 3 pa? Ou bay misye jan w bagay pou w ap met bri nan bouda misye pou l jere bagay la, bay misye kòb. Ou bay nèg la kòb ou menm. Ou bay misye jan w Ki bagay sa? Kisa ou te ba l yè a? On dènye, on dènye jere la menm. Wè 500 goud sa m ba ou a. Wè? Epi tou bòs, jere bagay la rapid. Ou pa jere l epi tou wè m k ap vèk nan tande papa. Poko fè sa, poko fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Nou konnen nou mechan vre, poko fè sa. Non monchè, ou bay misye jan w bagay pou misye ap fè bagay sa wi. Men li, men lanmò. Ou tande? Yo pa, yo mal jere l. N ap vlèk nan dò. Ou mèt ale, ti Ou mèt lage pye w, ti toutè. Lage pye w. Ou fè konsa ou menm. Ou mèt lage pye w, nou pa ka, nou, ale. Non, vin dèyè l lakay la. Ou mèt ale. Yeah. Mesye, nou konnen, mesye, m p ap twò rete, ou konnen, fò m al gad kijan lari a ye, mesye, ou konnen, Madanm mwen prese mwen, gade si fè manje a, mesye, mwen, konnen 3 pa, nèg ka chache manje met nan vant yo. Hey, madanm mwen prese lè m di m vin nan baz, madanm mwen prese, madanm mwen tèlman ap chache zam lakay la la menm, li genlè konnen si m gen zam. Non, nou pa sèvi a zam nou. Nou a de men nou, se klap klap nan tèt nou. Se sa sèlman nou Ah, men mesye, m p ap twò rete non, mesye, m pral ale. Depi w mal poste, n ap elimine w. Wi, men. Mesye, m poko prale non, mwen m pa gang, nou mèt ale nou menm. Talè, wè, wè afè m pa t tire nèg yo. Se paske ou pa t sou mwen. Ah, nèg yo, nèg yo, ey, ou wè sa k te mete, sa nou te pran tenis lan? Nèg yo. Sa nou te pran tenis lan, bon ti gran fò n ta bay pou misye. Misye, misye pa vle ba. Ah, nèg yo, m pa rete non. Anben, lage nou, mwen m poko prale, m ap. Shit man, men gentan 2 zè man, m pa gen kontwòl Kimberly man. Depi maten m la m poze m la man, m ap tann Kimberly m pa ka jwenn li man. Waw, bon m eseye rele l mwen. Kyèt mesye, m pa ka twouve l non, sa k ap pase konsa menm? Epi tout nèg, tout nèg pa gen chans yo menm, gen gyal menm, sèl mwen menm, m gen randevou ak Kimberly menm, m pa ka gen kontwòl li menm, sa k ap pase konsa? Waw, m santi m dezole menm. Oh! Misye pa gen chans avèk yon gyal mesye, yon bèl gyal wi mesye. Yon pitit ki nan moman sa Kimberly banm ban menm. M ap eseye rele Kimberly m pa ka jwenn li menm. Wow, m pral rive kot misye wi. M pral rive kot pa gen chans paske m te nan pa pito ansanm a misye menm, men misye yon bèl gyal lòt bò a. Men bon kote m santi m alèz. Se vre baby. Men lè w pa la menm, cheri m santi m pa byen menm. E pa ou menm sèlman, menm mwen menm tou baby m pa avè w, m santi m malad. Cheri, pwoblèm. So depi m pa tande w, pwoblèm. M pa ka manje, m pa ka dòmi. So depi avan yè menm, apre bèl moman, bèl moman an enpeche m viv. Epi m pa vin, m vin pa tande w ankò menm. E pa fòt mwen, ou konnen avèk bagay kouran an, m vin pa gen chaj toutan. Menm mwen menm tou depi m pa tande w, dòmi pa ka pran m. Ok cheri, cheri m wè kolonn mwen ap vin la. Talè m ap tann misye pou m tande sa l ap di. Ye menm. Ah, m akonpanye la frè. Ou konnen bagay yo menm. E pa toutan menm pou m ap mache. Lè m te pase avan nan klèb la avan yè a menn, ou wè m pa ta moun frè. Lè m te rele w la menm. Manzè bèl. la, wi, men, menm ke yon ti jan poze, baz. Ah, ou konnen bagay yo, ou konnen bagay yo, toujou fò, wi. Ah, monchè, nou chita non, frè. Tout fason, m ap prezante w kache. Ah, Kolonia, pitit fi m. Oh, kyèt, sa se Babi k ap vin anba la, kite m pale. Babi, Babi. Kaido. Aprè lè w ap fè cheri, m pale, kite m. Bon, poukisa? Pale avè w. Bon, ou fè pran pou pale avè m. Wi, sa ka rive. Tanpri, ban m 5 minit, ok? Kisa w vle m? M vle fè yon ti pale avè w. Kay misye son son. Se pou sa mwen kontan, ou vrèman bèl. Mèsi. Ok, talè mwen fin pale. Kolòn. Yo men, lè m te kite w nan klèb la frè, ou kwè men m pran yon kalòt men nan figi m frè. Oh! Man kès li ban mwen lan. Oh, men nèg baz yo menm. Ah monchè, ou wè lè m te di w konsa menm, fò n chache jere sa. M te di w konsa, depi w wè piti yo fin pran baton nan men yo, twa pa frè, y ap rive sou nou baz. Ebyen n ap chache yon jan pou n jere sa wi menn. Monchè, ah fò n jere bagay yo. M fin pran kalòt la menn, m wè nèg la gen yon mayo sou li menn. Mwen si e ble, si e vè, si e jòn li ye frè. Fò varye menn. Ah monchè, m wè koukouj. Ti kalòt non menn. Yo, an palan de sa menn, sa k konn pase baz? M te gen randevou ak Kimberly menn. Sa fè m vrèman mal menn, paske m wè tout nèg, tout nèg nan baz 3 pa yo menn, yo gen gyal menn. Mwen m gen randevou ak Kimberly. Kimberly ban m moto wi baz. Ah monchè, avan yo t ap byen pase nan klèb la frè, jodi a la m a ti madanm mwen la frè. Kyèt menn, sa vrèman fè m mal wi menn, m santi m tris menn. Ah monchè, ah, m pa ladann menm frè. Avan e chalè w t ap ban m nan klèb la frè. Chalè w t ap pouse m. Ou wè tèlman w ap pouse m chalè, m bwè byè a rapid epi m ale frè. Paske m te santi m sèl menn. Ah monchè, sa w ap fè, w ap jere bay yo? Ah m ap jere bay yo menn, m pral met tòk sou manzè menn. Ou pa rele manzè menn? M eseye rele l m pa twouve l baz. Ah, ou ka pran mòd avyon tou wi frè. Non men, Kimberly m kwè nan li menn. Fanm nan ka gon lòt nèg tou frè. Ah manzè vrèman move tou menn, m wè gon moun rèd avè w tou baz. Ah monchè pa fè sa, ou pa wè kiyès ki anfas ou a pa gen chans wi menn. Oh men fò w ba l love la menn. Ah monchè ou mèt poze w, tout bagay ap ok. Ebyen menn, m ap kite w menn paske fò m kite w jere tan w avèk ti gyal ou. Ale non frè. Pa gen cho non baz. Pa gen cho. Anfòm cheri? Ok, m espere ke w pa t gen pwoblèm de sa k t ap pale yo. Non, m pa gen pwoblèm non. Ok bebe. Bonsoir. Bagay sa Babi, m ap prezante m. Pa tande pale de 3 pa, baz 3 pa. E mwen, se Oben nèg ki sot nan baz 3 pa. Nèg sa pa jwe bon, toujou sou mwen. Babi se Oben tande. Sitou Babi, m pa nan plede pale avè w Babi. Bon e pandan w ap vin anba a la, ou enfliyanse sou mwen anpil. Fè kè m bat fò Babi. Fè w bat fò? M vrèman, m vrèman kredi de ou Babi. Konn sa, paske mwen yon bèl fanm tankou w, m ta renmen w gen, ou t ap vire nan baz la avè m, ou konnen nèg yo renmen lè m ap parèt nan baz la bèl fanm. M ta renmen bò kote w chak jou cheri. Ou konnen m vrèman renmen w Babi. Ou mèt rayi m. Sa k fè sa Babi? M di w renmen m, m di w renmen w, w ap fè tenten Babi. W ap fè tchounay sou mwen, m ka vlèk nan dan w Babi. M di w Oh, vlèk nan dan? Ou pa tande pale de baz 3 pa? Non, m poko tande. E sa ap mache vlèk nan dan nèg wi Babi. M pa tande pawòl sa wi. E Babi, si w ap di w renmen m, di w renmen m, mwen m gentan renmen w deja. M renmen w Babi, ki bagay w ap vin di fè bagay bagay. Èske bon w pa sou mwen la, si bon w te sou mwen, m gentan vlèk nan dan w deja, m renmen w. Kòman l rele? M renmen w, ou pa tande? E kont ou vin gen avè m la menm, m di w m renmen w. Bon ti gason ou an m ap pase ou pa rekonèt mwen kounya de ou renmen mwen. E sou kont ou vini m rele w m di w m renmen w. W ap di w renmen m tou? Pou m di w m renmen w. Ebyen renmen an fasil. Babi si w pa ka renmen avè m, m pa ka pran sant ou. Babi a enève m li menm, m gentan pa ka chita la ankò menm, fò m ale wi. Ap leve bebe, nou pral fè yon ti pwonmennen. Wi, pa gen pwoblèm non kè. Sa e pa gen chans mesye. Ey, sa m ta fè la? Banm misye ale. Sa gentan ale wi. Andedan je, men. Gen lontan m pa wè misye, men. M wè petèt misye ta pase la, men. M pa konn sa m fè misye, men. Kounya m wè misye parèt sou mwen. Oh! M ap tann misye la, e m konnen w konn fè nan bren an la. M ap tann misye. Depi avan yè men m ap panse a Kimberly men jis m pa ka kwaze avè l men. Avan yè men m kwaze avèk pa gen jis nan sou plas la men. Epi tou men pa gen jis avèk bèl gyal li men epi tou Kimberly ban m poto men. M pa konnen men si m te ka wè a pa gen jis la men. M t ap vrèman chache kontwòl Kimberly paske bò lakay li yo sa ap fè m vrèman tris men m santi m mal anpil. M pa konn sa m ap fè men m jis te ap poze m la. Paske m pa ka gen kontwòl Kimberly depi lè a m pa santi m byen anfen. M santi m dominan anpil. Oh, sa pa sa piti. Oh, sa gen menm baz. Yo, sa gen menm baz. Janm wè w menm. Ah, m la monchè. Ah, baz, ann chita pou n pale menn, gen bagay. Oh! Yo, sa gen menm menn. Ah, mwen nèg la fin bat nou an menn, ou lage m nèt wi menn. Ah, m pa lage w monchè menn. Baz, dwa sa te di baz. W ap mande, misye trayi nou ankò wi menn. Baz, misye gon jan l fè nou menn. Misye kanmenm, misye di bat. Baz, lè misye vin di bat nou an baz. Sa l fè? Ah, baz. Yo! Yo pran ti tenis mwen menn. Yo fè m kwit. Oh, pa gen monchè. Yo, yo fè m kwit do touni menn. Baz, m t ap pran li. Yo, yo, pa lè m t ale a baz. M t ap vin pran, m t ap tounen vin pran mayo a pou ou wi menn. Ah, monchè. Ou gentan kouri. M gentan kouri. Nèg yo t ap masakre m ankò wi menn. E pandan yo di m kouri, m kouri menn. Yo, kòman m jwe dyèl yo deyò a la menn? Ah, m pa jwe monchè. E ou k ap byen pase a medam yo monchè. Ki pa byen pase sa menn? Sèl ti grenn fanm m genyen menn m ap jere menn. Aprè sa kisa ankò menn? Kilè w ap fè m fè konesans ansanm avè l? Oh, trè byento menn, depi w vle menn. Yo, nèg la pa fè pridan wi baz. Paske avan yè baz m kwaze avèk nèg, avèk nèg ki rele pa gen chans lan baz. Baz, t ap fè misye plis bagay wi. Men men, sa t ap fè misye yon bann bagay. Men men, se jan misye sòti an, yon sèl kalòt m ba misye menn m ale. Oh baz, men misye pa konn si e mwen. Misye pa konn si e mwen k ba l kou a non baz. Men ou menm sa fè m toujou lè w nan lari a baz, fè pridan wi baz. Pou pa, baz, misye kwaze avè l baz. Nenpòt moun li jwenn sou wout li baz, l ap fini avè li baz. Paske l pa konn kiyès ki ba l kalòt la baz. Li pa konn anyen non. Sa non baz, jere may ou. M ap jere may mwen monchè. Ok baz, ebyen men, mwen m ka lage ki m kite w wi men, ebyen nou tou fè wout la ansanm. Wi monchè. Ebyen ok men, jere may ou bro. Oh frè, sa k gen la menn? Gade misye menn! Sa k gen menn frè? Mwen menm nèg vrèman tris menn. Chè, yon ti pale avè w baz. Pandan ke menn, pa gen moun k ap pase la frè. Men menn, m te byen bezwen w menn. Ah menn, m pa janm ka gen kout Kimberly non menn. Monchè, sa domine m tou wi baz. Paske avè m t ap byen pase frè, ou menm menm. Se sa m di w lan. Bagay konsa wi menn. Di m non frè, ou pa tande manzè menm? M pa tande l menn, m jis bezwen, m bezwen w ban m yon ti news de li menn. Monchè. Baz, mwen menm ou konnen pa gon bagay k ap pase m pa konnen. Tout kou min bay, ou wè sa m di w la. Monchè, avè lò te wè m nan min. Nan aprè midi men, m te gen randevou a yon nèg. Lò te fin ale a, m te tou ale tou wi menn. Men sa k vin pase frè, m te gen yon randevou a yon nèg pou m te mennen l èpòt nan demen maten frè. Lè m rive men bay, m rive blòk 9 è yo konsa. Oh, lè m rive men, monchè, m pa bezwen di w anyen ankò. Lè m rive frè, kiyès m kwaze anndan an? Daprè ou menm, imajine. Kiyès? Monchè, m di w imajine monchè. Kimberly. Ah, imajine toujou frè. Kimberly wi. Ah monchè, ah. Ou di mwen la. M pa kwè sa. Imajine kiyès. Kimberly men. Baz, m pa kache di w. Jan m wè a la, ou sanble gen yon lòt nèg nan. Yon lòt nèg nan bak la, frè. De moun dò, frè. M te di m sa oparavan. Ah monchè, m kwaze manzè anndan, frè. M jwenn manzè a yon malèt epi yon blòdè. Monchè, m gen foto a wi, kèt. Ooh. Ooh. Kèt. Memwa zo reken an pa la. E sa m ap di w lan? M gen foto a, m ap voye l. Men m kwaze manzè anndan èpòt la, frè m. Si manke manzè gentan pati la. Waw. Depi avan yè a la, frè. E sa Kimberly fè m menm? Monchè. Pou jan m t ap pale de gyal sa menm. M t ap pale avè w de li menm. A monchè, baz, pa pale de sa frè. Kalòt la m te pran avan yè a zanmi. Nenpòt nèg gwaze sou mwen zanmi. M ap manje nèg la kri frè. A m konnen w pa nan jwèt. A monchè. Pandan nèg yo te wè men avan yè m t al kote nèg yo bay pou 3 pa a menm. Nèg yo te wè m te lase a. E paske 3 pa, si nèg yo te gentan di m sa monchè, m kòman m t ap rive sou 3 pa monchè. M konnen, m konnen w funny men, m konnen w pa nan jwèt. A monchè, ou pa kè si la, pa gen chans ou frè. M konnen w pa nan jwèt. Anben men, lavi p ap fini men. M ap chache yon lòt grenn men. Kimberly ban m vag men, lavi p ap fini men. M konnen, bon ban. M konnen w ap kite san m pa konn ke men. A monchè, monchè, baz, mwen, sa k pase? Monchè, nou lage. Al konsole w frè, paske fanm nan kite w baz, nou lage l frè.